Salut mes amours, kijan nou ye mes chéritures? Jodi an m ap prezante nou kèk kwafi ki fèt nan Widiana Beauty Salon. Kliyant sa li te trè satisfèt, nou ka wè jan li an souriant, li te trè bèl, li te mete lace and li te fè makeup, li te trè satisfèt. La se manmi DG an, nou wè jan manmi DG an bèl e li trè jèn. Li te mete Jeannette, li pat fè makeup. Ti vizaj li byen sen. Wa di son demwazèl wi, tèlman l bèl. Li te mete Jeannette men li pat fè makeup. La se yon lòt kliyant, li te mete lace men li pat fè makeup osi. Nou ka wè jan l bèl. Waw, kliyant mwen yo toujou kontant paske yo toujou satisfè. Sa se yon lòt kliyant ki te mete Jeannette. Men li pat vle nou pran vizaj li, nou te oblije bare zye l pou moun pat vrèman ka idantifye kiyès li ye. Tèt li te vrèman bèl, li te mande pou yo te fè l konsa pou li. La se manman m. Bon, poukisa m te voye l sou rapid konsa? Oh my God, manman m pat fè makeup. Li te vrèman bèl. La se diva, se queen nan, se courageuse nan, yes. M te mete lace e m te fè makeup osi. Nou ka wè kòman ke mwen byen bèl. Pa gen manti nan sa, pa gen deba sou sa. La se te yon butterfly, sa yo rele fo locks lan. Nou te fè, nou wè kòman kliyant la ap danse. Te gon mizik ki t ap pase nan restoran, wè kòman l ap danse. Li te fè makeup, epi li te penyen butterfly. Nou genyen tout sèvis sa yo nan Widiana Beauty Salon. Vin enjoy, vin penyen, vin fè makeup, nou mete lace, nou penyen avèk Jeannette, nou penyen avèk alonj, nou fè butterfly, nou penyen locks, dread. La, mezanmi, m genlè toujou, menm toujou tonbe sou bagay yo san m pa rann kont. Gad jan kliyant la ap fè rapid. Li di m li soti Etazini, li pa penyen, li pa fè zong li. Li vini, li fè m rete nan studio a 11 è prèske minwi. Li fin penyen, li fè makeup, epi li fè zong li osi. La se manman m ki te penyen fo locks, epi l fè makeup osi. Men li pa vle met plim je, li di li p ap mete parapli sa. Li pa vle mete l timoun. So, li te vrèman bèl. Li pa t penyen long osi. Li te penyen tou kout. Se youn nan anplwaye m yo nan restoran, chèf kwizin nan. Men moun k ap klere medam yo, k ap fè makeup pou yo, k ap mete lace nan tèt yo byen bèl, se Tika. I love you ma chérie doudou. Moun ki pi janti nan biznis lan. Donk nou ka wè kòman moun yo bèl, tèt yo bèl, vizaj yo bèl, yo toujou an souriyant, paske yo toujou satisfèt. La a, se yon lòt kliyant nou genyen ki fè makeup. Li tèlman timid, li pè kamera. N ap wè l pa janm voye je l nan kamera. Li timid. Nou gen yon espesyal Jeannette, n ap ba w cheve an, n ap fè makeup pou ou pou 3000 peso. N ap penyen w, n ap ba ou l, epi n ap fè makeup pou ou sèlman pou 3000 peso. Nou gen espesyal butterfly.